Mwen se Tara Leïna Marouchka Saint-Hilaire, direktris de piblikasyon nan magazin Gran Jipon. Gran Jipon se yon magazin feminin e feminis. Se yon magazin kote ke nou santre sou kesyon feminis e ki gen ladan l yon pakèt jèn fanm inivèsitè ki te mete tèt yo ansanm pou te kreye magazin sila. Gran Jipon se yon reyapwopriyasyon. Lè w tande nan sosyete ayisyèn nan yo di yon fanm se yon fanm gran jipon, se yon fanm ki konn dwa l. Se yon fanm ki konn kote dwa l kòmanse, kote dwa l fini e ki p ap kite yon moun fè l nenpòt ki bagay. San konte ke konba feminis lan se yon konba pou dwa fanm, nou te wè si n ap mete yon magazin feminis sou pye, pa gen pi bon non ke nou te ka bay ke Gran Jipon. Gran Jipon lanse nan lane 2020. Nan moman an la, Gran Jipon lanse yon kanpay rekritman pou volontè. Paske anndan Gran Jipon se volontarya avèk benevola ke nou menm nou fè. Kote ke nou gen espas pou nou pran nouvo redaktris, fotograf, videograf, webmaster, community manager, e infografist. Nou gen plas tou pou moun ki ka jere koze maketing anndan magazin nan. Men a note ke tout sa yo se fanm pou yo ye, paske se yon magazin, jan nou te di l lan, feminin, se fi ki ladan l. Donk pòs yo se de seri de pòs vakant pou fanm yo ye. Kritè lan se ke fòk moun nan se yon moun ki vle mache avèk nou, ki prè pou aprann e ki gen tan pou li ka envesti anndan Gran Jipon. Li t ap enteresan pou moun sa li nan inivèsite oubyen ke li fini lekòl deja e ke li gen yon nivo ase avanse nan kesyon dwa moun, ke li konprann de seri de sijè ase bazik, e li t ap pi enteresan toujou si moun sa ta feminis. Rekritman an ouvè pou tout mwa sila. L ap fini nan fen mwa dout lan. Pou moun nan aplike, gen yon fòmilè Google ke l ap jwenn akonpanye de videyo sa. L ap annik aplike sou li. E si li bezwen plis enfòmasyon, li ka kontakte nou sou 49 26 05 63. Yon pawòl pou tout jèn fi k ap wè videyo oubyen k ap li atik la, vin jwenn nou anndan Gran Jipon, vini nou travay pou dwa fanm ka avanse ann Ayiti.